Kòman nou ye? Depi nou wè vizaj sa nou gentan wè se Snyder Tuto. Jodi a mwen pote yon katriyèm titoryèl pou nou. Mwen pral montre w kòman ou ka chat pa Bluetooth. Ou ka avèk moun nan nan kay lan la. Ou pa bezwen gen minit sou telefòn ou, ou pa bezwen gen entènèt pou w ka chat sou Bluetooth. Nou pral swiv avè m, m pral montre w kòman pou w fè sa. Premye videyo m lage a, mwen montre w kòman ou ka telechaje yon nouvo WhatsApp. Dezyèm nan, kòman ou ka kreye yon chanèl YouTube. Twazyèm titoryèl la, mwen montre w kòman ou ka mete kle sou yon aplikasyon, kèlkeswa aplikasyon li ye a. Bon, espesyalman pou WhatsApp, paske gen anpil moun ki pa vle moun fouye telefòn yo. Lè w fin met kle sa, yon moun ka al sou WhatsApp lan, yon fo apèl ap monte. Lè moun nan wè sa, l ap oblije remèt ou telefòn nan. Sou menm chanèl sa, w ap wè kòman pou fè sa. Pa bliye lè w fin gade videyo sa, si w potko abòne pou w tou abòne. Epi pa bliye pataje l avèk zanmi w, fanmi w, konsa l ap itil yon lòt moun tou. Lè w fin gade videyo sa, si l itil ou, kite yon ti kòmantè pou mwen. E ou ka bezwen fè yon bagay sou telefòn ou, ou pa ka fè l, ou kapab kite yon kòmantè. Nou menm n ap wè kòmantè a, si gen anpil moun ki fè menm kòmantè sa, n ap ka fè yon videyo sou li pou ou. Pa bliye abòne, toujou pataje tout videyo n ap fè yo. Avan nou moutre w kòman pou w fè pou w ka chat sou Bluetooth lan, n ap pran yon ti poz tou kout. N ap retounen aprè. E kounya la nou pral kòmanse. Premye sa m ap fè, m pral moutre nou kòman pou nou telechaje aplikasyon an. Dezyèm videyo m pral fè a, m ap pran yon lòt telefòn pou m ekri sou youn, voye sou lòt lan. Pou jis yon fason pou n ka eseye l pou nou. Nou prale sou Google. Apre sa, nou prale nan ba de rechèch lan pou nou ekri non aplikasyon an. Non aplikasyon an ki se Bluefy Phone. Nou ekri l la. Apre sa, w fè rechèch. Ok. Kounye a, w klike sou premye a. La. Lè w fin klike la, ou pral klike sou download. Ok, w klike sou download APK. Ok. Apre sa, w pral klike sou Auto Install APK. Ok, kounye a la w pral klike sou telechaje. La aplikasyon deja fin telechaje. Kounye a w prale enstale l. W ap klike kote w wè make téléchargement terminé a. W ap klike sou li. Apre sa, w pral enstale aplikasyon an. Lè l fin enstale, ou prale ouvri l. W ap klike sou enstale. Ok, kounye a la w ap klike sou ouvrir. Ok, aplikasyon an deja ouvri kounye a la. Piske mwen m te gentan gen aplikasyon an deja, sa vle di kote w wè Galaxy A20 make a, sa se yon telefòn mwen te konekte ansanm avèk li, m te konn ap pale avèk moun nan. Kounye a la ou menm ki ta vle pou pale avèk yon moun, m ap montre w kisa pou w fè nan dezyèm videyo a. M pral fè sa touswit, m pral pran yon lòt telefòn pou m ka montre w kòman pou konekte telefòn sa ki nan men w lan avèk telefòn moun ou vle pale a. Ok, jan m te di nou an, kounye a la, m pral mete 2 telefòn sa yo asosye ansanm. Sa se telefòn pa m nan, m bezwen pale avèk moun sa, m prale mete yo asosye. Sa m ap fè sou telefòn pa m nan, m prale sou aplikasyon an. Men aplikasyon an. Kounye a m ap otorize la. Kounye a la m pral sou 3 ti ba sa ki anlè a. M ap klike sou 3 ti ba. Apre sa m ap klike sou Bluetooth. M pral chache non Bluetooth telefòn sa m bezwen konekte ansanm avèk li a. M pral chache l la. Ok, m jwenn li la. M klike sou li. Apre sa m ap ok. Kounye a lè m fin met telefòn sa yo asosye ansanm, m prale sou telefòn sa pou m fè menm travay lan. M prale sou aplikasyon an. M prale nan 3 ti ba ki anlè a. M prale nan Bluetooth. Kounye a m pral chèche non Bluetooth telefòn sa. Non Bluetooth telefòn sa ki se Nider, m ap klike sou li. M ap ok. Kounya la 2 telefòn sa yo asosye. Kounya la m pral ekri yon mesaj sou telefòn sa pou m voye sou telefòn sa. N ap fè retou. Kounya la m pral ekri yon mesaj sou telefòn sa pou m al sou sa. M pral nan ikon mesaj lan. M ap klike la. M ap ekri mesaj lan la. M ekri nenpòt mesaj pou m voye sou telefòn sa. Apre sa m voye l ale la. Ok, mesaj lan ale, li moute sou telefòn sa. M pral moutre nou mesaj mwen ekri a. Ok, men mesaj lan. W ap gade la, sa se mesaj m te ekri an. L ale sou sa. Kounya la m pral eseye fè yon apèl. M ap sone telefòn sa avèk sa. M ap fè retou. M pral sone telefòn sa. Ok, telefòn sa ap sone. Kounya m ap rakwoche pou m ka sone telefòn sa avèk sa. M ap fè retou. M pral sone telefòn sa. M pral ale nan ikon Bluetooth lan. M klike sou li pou m ka sone telefòn sa. Ok, jan nou tande a la, telefòn sa ap sone. La m rakwoche. Si toutfwa gen bagay ou pa konprann, ou kapab kite yon kòmantè pou w di men kisa w pa konprann, nou menm n ap ka ede w.